Zòn ki kanpe okontrè wi. Bon, sa n ap gade la a, me fwontyè a lan. Me fwontyè a lan. Me fwontyè a lan. E jan n ap gade la, se konsa fwontyè a lan leve maten an la a. Konprann? Me fwontyè a lan. Jan nou wè i ye la a, fwontyè dwàn ayisyen an, se konsa i leve la. Nou konprann? Ti mesye yo la a, kote w ap gade w wè ti mesye yo la ap vini la, yo pral jwe domino. Domino ki pral jwe la. La pa gen dan griyen. Paske nou sibi twòp imilyasyon nan men dominiken. Ou konprann? Twòp imilyasyon. Yo imilye nou. Y ap tiye nou nan chan konyè a. Tout Ayisyen yo twouve nan chan yo, yo tiye yo. Donk, la konyè a, nou pa nan dan griyen. Pa gen, konyè a se sousi k pral kontre. E m ap voye yon mesaj klè ba pèp ayisyen an. Tounen nan latè. An nou fè latè pale. Pou nou tounen, pou nou ka pwodui. Nou ka pwodui. Antoulèka, m ap mande nou pran konsyans de sitiyasyon peyi sa a. Abinader ban nou yon lòt chans pou nou kapab tounen nan pwodiksyon nasyonal la, vè pwodiksyon nasyonal la, pou nou kapab fini avèk kesyon lavi chè k ap vale tèren pou omwen diri, pwa kapab desann, mayi, tout bagay sa, pwodui premyè nesesite yo kapab desann nan peyi a. Jounen jodi a, nou mande pèp ayisyen an retounen vè latè. Tout pèp.